Gen 3 monn. Mais plus exactement 4 monn. Le monde naturel ke n ap viv kounya la a. 1. Olye ke youn wè lòt, youn pale ak lòt, youn manyen ak lòt, youn manje ak lòt, youn jwe avèk lòt, gen diskisyon ki antre nou. Ok, sa se 1. Dezyèmman, gen le monde visible, gen le monde, sa se le monde visible. Le monde invisible, se kote mond, kote kretyen, le monde invisible, se kote le monde spirituel ye, ki divize an 2 pati, le monde mystique et le monde spirituel. Le monde spirituel, se kote Bondye chita avèk lèzespri, le Saint-Esprit, Jésus-Christ, les séraphins, les archanges, les chérubins. Sa se le monde spirituel. Men ki fè pati de le monde invisible, ke ou pa wè moun sa yo, men yo egziste. 1. Kounye a nou pral wè yon lòt espri, yon lòt monn ankò, sa se le monde des esprits impurs. Se e monn sa a ki anfas le monde spirituel. Donk, 2 monn sa yo, yo an gè, yo an konfli, youn avèk lòt. Le monde visible, sa nou wè a la, ke n ap respire oksijèn, n ap respire de l'air, nou monte moto, nou monte machin, n ap fouye tè, n ap bati kay, sa se le monde visible. Dans le monde invisible, gen ladan li le monde spirituel. Nan mond espirityèl la, se kote Bondye chita avèk lèzeli, Abraham, Eli, Enòk, Noye, le Sentespri, Jezi Kris. Se le mond espirityèl. Mentnan, le mond envizib, satanik, se kote ke espri yo, lòske Bondye te chase Satan nan syèl la, li te voye l anba dan labim, dan lanfè. Donk, gon bann espri ki te akonpaye Satan. Sa fè li di nan le liv de Josué, kote li di pèp la, chwazi kilès moun nou vle sèvi. E li di ankò nan Matthieu, on ne peut pas servir deux maîtres à la fois. E nan menm Matthieu ankò li di, yon tiyo pa ka bay de dlo. Sa vin pèmèt ke le monde invisible satanique lan, li an konfli avèk le monde spirituel des chrétiens. E le monde satanique lan, li fè des choses extrêmement contraires, extrêmement contraires avec le monde spirituel et le monde naturel. Le monde satanique, sa vle le monde des esprits, le monde invisible, se la ke espri yo kache. Se la ke tout bagay yo chita. E la ke tout bagay yo pran plas. Yo rete nan sèl domèn nan. Yo pa la pou fè le byen. Yo la pou fè le mal. Yo montre w kòmansman se byen an, men finisman se mal. Donk, gen anpil moun ki fou dè boul bòlèt, yo wè lajan an pou gen nan bòlèt la, men yo pa wè konsekans ki gen dèyè l. Gen anpil moun ki vle vann manman yo, yo vle vann papa yo pou yo gen lajan, yo wè kòmansman lajan an, kòman lajan bèl, men yo pa wè konsekans lan. Anpil moun vle gen pwen koulèv la, yo di y ap bay moun pwen koulèv la, y ap swiv sou Doyen Robert Etienne pou di y ap bay li tou, e poutan e pa vre. Men yo pa janm di moun nan ki konsekans sa genyen. Sa gen yon konsekans trè grav. Le monde invisible satanique lan. Se nan menm espri sa a, nan menm òd ide sa a, ki fè lòske moun nan dòmi lè swa, li konn wè l ap goumen, li konn wè l ap manje, li konn wè l ap fè sèks, li konn wè li nan, l ap kouri bèl oto, li konn wè yon koulèv ba l 3 boul bòlèt, 3 boul, e boul yo sòti premye, dezyèm, twazyèm lo. Men se de le monde invisible, satanique. Men yo pa konnen ki konsekans ki gen dèyè l. E sa fè la Bible di nan Sòm, c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit, et elle ne sont privées d'aucun bien. D'aucun mal, m vle di. Lè Bondye ba w yon bagay, li ba w, li ba w l nèt, e l p ap janm pran l nan men w ankò, e pa gen regrè dèyè l. Donk, sa se youn. Gen yon lòt bagay ankò pou nou wè la dans le monde des esprits. Lòske yo ba w yon boul bòlèt, boul la sòti, ou kapab genyen nan boul la vre. Wi, boul la ap sòti, w ap jwe l. Men gon konsekans dèyè l. E madanm, e pitit, e frè, e sè, e lafami. Donk la a, bagay la vin an konfli. La a, bagay la vin an gè. Le monde visible, le monde visible avec le monde, tou lè 3 mond yo gen konfli. Men, sa se le monde naturel, le monde spirituel, le monde satanique. Yo an konfli youn avèk lòt. Satanik lan vle pou l antre dans le monde naturel. Satanik lan vle pou l antre dans le monde spirituel. E poutan le monde spirituel chaje avèk yon doub pouvwa pou ranvèse le monde des esprits, pou mete monde des esprits envizib nan yon kwen. Kounye a li an afè avèk le monde naturel et le monde spirituel. Mond espirityèl la, l ap bat pou l konbat, pou l gen batay avèk anpil moun. Swa moun ki pa kwè nan Bondye, men yo plis kwè nan afè satanik. Sa a, se de mond yo ki an konfli la a. Lòske le mond kretyen ap rele w pou l retire w nan sa a, pou l retire w nan le mond satanik lan, pou l mete w nan le mond kretyen an, ou menm kisa w fè? Ou obeyi le mond satanik lan, ou antre ladan l. Paske Satan te di Èv, èske se vre Bondye te di w piga w manje nan fwi a? Èske se vre? Èske se vre? E de la, Èv te tonbe. Sa se le mond satanik. Li mete w an dout. Se pa anyen mal sa si w jwe bòlèt. Se pa anyen sa si w fè de kou ak yon gason ki pa mari w. Se pa anyen sa si w manke manmzèl dega. Bay manmzèl yon kalòt. Sa se le mond satanik. Men l pa montre w lè w fin bay moun nan kalòt la, li menm ankò ki di w bay kalòt la dans le monde naturel. Li menm k ap vin pran w dans le monde naturel pou l mete w dans le monde satanique pou l manje w. E poutan le monde spirituel ap di w non, pa fè sa. Gras la la. Li vle kouvri w an bon pwoteksyon. Men le monde satanique pa montre w pwoteksyon an. Li montre w an devan flè a, li montre w flè 10 è. Men l pa montre w konsekans ki gen a 11 è. Paske flè 10 è a, li bèl, li briye. Men kou li rive 11 è, li mouri. Men se menm jan li ye tou dans le monde invisible. Bagay la bèl devan zye w, men l gon konsekans dèyè l. Se konsekans lan anpil moun pè. Yo vle jwi lajan an, yo vle gen tèl bagay, men yo pa dakò pou yo peye lè konsekans. Le monde invisible, li bay anpil pwoblèm, li bay anpil avantaj, li bay anpil òf. Men èske vrèman vre, òf sa yo, yo abouti a yon bon rezilta? Non! Non! Yo pa abouti a yon bon rezilta.